Pase kantik la. Ou voye kantik la monte. Ou voye kantik la monte. E gen lè si w konprann, si w konprann. Amèn. Si w konprann byen, ou mande Sentespri pou l. Sentespri, ki kantik Bondye ap renmen maten an? Ah, Erickson. Sa pa gade w si kantik la te chante deja. Sa pa gade w si l te chante dimanch swa. Sa pa gade w si l te chante lendi swa. Se yon kesyon ki kantik. Ou vle m chante pou ou? Ou vle pou m chante devan Bondye? Alelouya. Chant de la présence sa nan Bondye li ye. Alelouya. Ou mande Sentespri ki sonde les profondeurs de Dieu. Ki kantik Bondye ka renmen maten an? Ki kantik ou wè ou ka fè Bondye plezi? Ki kantik ou wè ka fè Bondye leve? Ki kantik ka fè Bondye gade nou? Pase bon, amèn, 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 amèn. Gon kantik ki ka fè Bondye leve gade w. Gon kantik ki ka, alelouya. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Gon kantik. Alelouya. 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 Gen de lè Bondye konn bezwen kantik la men veso a pa pwòp. Veso a pa pwòp. Oh, veso a pwòp. Sentespri ba w kantik la. Ou voye kantik la monte. Lè w voye kantik la monte a, desann li desann. Kantik la desann an dife, li desann an dlo, li desann an zanj, li desann ayayay. Ou ka, pandan w la, ou ka wè rivyè ap koule la. Pandan w la, ou ka wè dlo. Amèn. Pandan w la, ou ka wè fe. Pandan w la, amèn, ou ka wè men. Pandan w la, ou gen dwa ap tande vwa. Pandan w la, lespri w ka travèse al yon kote. Ayayay. Kounye a Bondye touche w. Pandan w la, ou ka santi gon bagay ki desann anndan w. Amèn, alelouya. Lè sa, lè sa, ou nan touche de la présence de Dieu. Oh, ou te vini abati, ou sòti konsole. Amèn, ou te vini. Amèn. Dekouraje, ou sòti ou sou batay. Amèn, ou sòti, la présence de Dieu mete w sou batay. Ou sou fè levanjil la prezan, paske ou resevwa yon touche. 1 Pierre 2, si vous avez goûté que le Seigneur est bon. Oh, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Gon bagay. E lè w tande touche a, sè m nan, ou gen dwa, epi ou gen dwa ret konsa, ou gade wè zye w ouvè, w ap wè des choses spirituelles. Zòrèy ou ouvè, w ap tande des choses spirituelles. Ou santi w pa nòmal. Ou gen dwa rive lakay ou, manje pa enterese w. Se kantik la k ap bouyi nan tèt ou. Ou gon kantik ki enstale nan tèt ou. Bondye konn enstale kantik nan tèt moun. Woy! Toko yalakia. Alelouya. Lè Bondye enstale, lè Bondye touche w la, ou touche de la présence de Dieu. Sa se momentané. Alelouya. Oh! Pandan Pyè ap preche, payen ap tande l. Payen gentan touche de la présence de Dieu. Li poko met ajenou priye non. Re prezans ki nan Pyè a wi. Mesye fò n gon prezans anndan nou. Fò gon prezans anndan w. Da fò gon prezans anndan w. Pare parèt ou parèt moun nan, gade w senpleman. Amèn. Pou l resevwa yon bagay. Pou l gade w senpleman. Jason, ou sipoze gon prezans anndan w. Ou pa bezwen, ou manyen chan de semans lan. Moun wè w. Amèn, legliz la. Mwen, mwen, m gon prezans anndan m la. Ou te mèt Kanada, gade m, w ap resevwa. Ou te mèt nenpòt kote, nenpòt kote w ye. Nenpòt kote w ye, ou gade m. Se pou w resevwa. Se yon chan m ye. Amèn, amèn. Etazini, Lafrans, nenpòt kote w ye. Dayè, m ap di w bagay, ou te mèt posede dyab, se pou w ap gade m pou dyab la di m pa ka rete, m ap deplase. Alelouya. M ap di w bagay, gon bagay m pa admèt non. Moun avè w vin la, w ap gade m nan je tanzantan, epi pou gon maladi pou w pa geri a. M pa bezwen touche w non. Depi w ap gade m nan, o non de Jezi, m son chan. M son chan de la prezans k ap distribiye. Alelouya! Ou sipoze touche. Depi w konekte avè m, ou sipoze resevwa. Kòman pou w vin la pou w ap gade m tanzantan pou w pa resevwa? Tandike e menm jan l ye, lè w ap gade yon ougan ougan, dyab ki nan ougan ap travèse w wi. A, legliz la ke Bondye beni w. Legliz Bondye a ke Bondye beni w. Nou sou sa oubyen nou pa sou sa? Nou sou sa oubyen nou pa sou sa? Gade Rony a kanpe, ou pa ouvri bouch ou. M t ap renmen nou, m t ap renmen nou serye. Bon, m Sentespri mete m sou sa, m sou sa, m pa t sou sa. Gon bagay ki pase. Gon bagay ki pase da. Depi yè swa, m avè yon lafyèv, m ap soufri. M avè yon lafyèv. Lafyèv la rèd, m pa dòmi. Tout zo m ap kraze. M leve maten, m te sipoze vin bonè. Men m kondwi, m pa ka kondwi machin. M di m vin la, m pataje. Men, gon byeneme ki di m, m pa wè kòman m pral sou chè a. Gon byeneme ki di, youn nan pi, yo di, chè sa a gon bagay ladan l, depi w al ladan l, depi w rive ladan l, e w ap wè. Da, m vin sou chè a vre. M pa bon menm non. M vin sou chè a, depi m vin sou chè a la, gon bagay ki pase. Men ni, men moun ki wè m pa t bon, m pa t bon, tout yè swa m dòmi. Maten an m di, bon, premye dimanch, m di m pa ka pa vini, m di Seyè m ap vin mouri la. M di omwen, m di kòman m ap fè? M di premye dimanch lan, pou m gen lafyèv sa sou mwen. E pa ti bagay piti non. Bon mesye, depi nan premye sèvis la, depi m pran mikwo a, m te gen yon doulè la m. Depi m pran mikwo a, m santi doulè a prale. Doulè a, oh, doulè a ale wi. Doulè a ale mesye, m sezi wi. M t ap renmen w, m t ap renmen w byen konprann. Cela veut dire que Pastè Dame kote m jalou a. Mesye ou pa konprann. Moun yo pa cheri, yo pa jalou de la présence de Dieu pou pèp la. Yo plis enterese moun vini abiye ak kostim. Sa pa vle di anyen non. Bay ofrann, monte desann, sa pa vle di anyen non. La présence de Dieu est là pour le peuple. Où est la présence de Dieu? Ok. E dèyè li vini. E sa l vini. E dèyè li vini. Li vini. E lè prezans de Dieu desann nan. Lè w voye, figire w byen, nan sèvis la ou voye 5 kantik monte, gen 5 diferan gras ki desann. E lè w voye kantik la monte, li pa desann non. E kantik la pa desann an kantik non. Li desann an gras. Li desann an alelouya. Li desann an mèsi Seyè. Li desann an don. Li desann an mèvèy. Li desann an tranbleman. Li desann an mwe. Li desann an kouri. Li desann an fe. Li desann an dlo. Dlo pwòp, dlo klè. Amèn. Li desann yon fason. Li desann. Li touche w. M sonje swa Céline oubyen Fendi k ap adore la, te gen frè Jérôme kanpe la. Epi yo resevwa kantik la. Epi li balanse kantik la, li voye kantik la. E kòmsi kantik la se yon kout baton. E kòmsi se yon kout baton Jérôme pran la. Voup! M gade m wè misye pati. Pa gen moun ka kenbe l. E gen kantik ka monte l desann. Alelouya. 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 Mwen, m rive nan yon moman, m pa di yon moun pral priye avè w non. Depi w vin la, dayè gen moun ki vin la, gen moun ki malad. M sonje e kounye a demon sa vin fè l manm legliz la. Mwen, m pa bezwen priye avè w. Gen de malad ou gen chita la, balanse kantik avè m. Gade m. Gade Charlson k ap adore. Gade Fendi k ap adore. Gade pastè Daniel k ap preche. Gade kè a. Gade frè Wilfred k ap adore. Bon, m ta vle wè w pou w pa geri. Lè ou wè asanble sa a, li gen yon prezans pèmanant ladan l, 24 sou 24. Alelouya. Menm si w te vin la, ou pa t sou Bondye epi w pran sann Bondye. Bondye gen sant li, epi w pran sann Bondye. E lè w fin la, nenpòt moun, nenpòt payen, mesye, si e pral pou la premyè fwa nou vin la, vin la 5 fwa. Bon, m ban nou garanti, pou la premyè fwa w vini? A yon dezyèm fwa. Bon, vin la pandan 5 fwa, aprè sa ou mèt al nan yon lòt asanble. Ou wè si w ap byen. M ba w garanti wi. Ou pa bezwen manm asanble a non. Vin la pandan yon 5 fwa. Lè fini, chwazi yon asanble. Hein? Ok? Ou batize deja? M pa mande m mande w si w batize. E pa la m ye avè w non. Bon, nenpòt moun la a, vin la pandan yon mwa. Vin la pandan 1 mwa konsekitif. Lè fini aprè yon mwa, al mache nan lòt asanble. Al vizite nenpòt pou yon bagay. M tande gen yon pil moun k ap di mesye sa a konprann se li sèl ki gen Bondye. Ou wè nan tan òm de Dye ap travay ou pa konn si gen moun non. Non afè gen moun nan e bagay Bondye wi. Afè gen moun nan, e bagay Bondye wi. Mwen m bay pa m nan, m pa konn si gen moun non. E travay m ap travay pou Bondye wi. E reyon m ap bay wi. Se touche m ap fè moun touche de la présence de Dieu. Ke Seyè m nan beni w wi. Ou wè li? Twazyèm nivo a, gen sa yo rele, m te ba w dezyèm nivo a deja. Dezyèm nivo a se touche. Wè. Twazyèm nivo a se prezans. Non, se pa prezans. Twazyèm nivo a se yon prezans momantane. Pase yon moman, moman lè w nan pase moman, ou nan 3 zèdtan, ou nan 4 èdtan, ou nan yon jou. Ou nan yon jou. E sa rele ou gon jou ou nan prezans Pè, ou nan prezans de Dye. Jou sa, lè ou gon jou, ou gon moman, ou gon, pa egzanp, lè gen moman ou konn ap jene, prezans de Bondye kouvri w, ou la. Sa a, moun pa konnen. Afè pou moun nan konnen ou ka pase yon moman, prezans Bondye kouvri w pandan yon 6 èdtan. Pandan yon 4 èdtan. Kòmsi moun pa konn bagay sa yo. E bon, prezans Bondye gen dwa kouvri w pou yon moman. Ou bliye si w gen mari. Yon moman ou bliye si w gen madanm. Ou bliye si w gen pitit. Prezans Bondye kouvri w. Amèn. Genlè se yon kantik k ap travèse. Nou pa konn sa yo rele prezans Bondye. Alelouya. Gen sa yo rele la présence permanente de Dieu. La présence permanente de Dieu. Konn sa yo rele présence permanente de Dieu a? E pa yon dan griyen, non. La présence permanente de Dieu, w ap jwenn moun, lè w rive nan nivo sa a, se pa moun ki pral nan mache, ou pral chita tout jounen nan mitan payen, a pa mache. La présence permanente de Dieu. Se yon degre w rive. Tout anviwònman w. Tout anviwònman w. Se koneksyon espirityèl li ye. M frape avèk sèvant sa, koneksyon espirityèl. M pral ap, m kwaze ap sèvant sa, koneksyon espirityèl. M kwaze ap sèvant sa, koneksyon espirityèl. Oh. M konnen. Genlè e ou m t ap fè sa. M kwaze ap sèvitè sa. Fò w vijilan, wi. Koneksyon espirityèl. Èske legliz la la? Lè w nan moman sa yo, lè w rive yon tip dòm konsa, Bondye dekonekte w avèk le sosyal a 90 pousan. Lè w rive nan nivo sa, Bondye dekonekte w avèk le sosyal a 90 pousan. Ke Seyè m nan beni w. Epi sa, li pa dòd kolektif. Li endividyèl. Nou la? Li endividyèl. Alelouya. Li endividyèl. Li endividyèl. Donk, a ou menm pou konnen kisa w vle. E m deklare maten an, pou ane 2022 a, asanble a nan degre, e pa siyal l ap bay. Siyal la, li la, men nou pa nan degre siyal. Nou nan degre touche. Depi moun nan vin la, fò l ka touche. E sa a n ap distribiye. Nenpòt kantik ki sòti, ki voye anwo, tounen pou l tounen. Se pou l tounen an gerizon, tounen an don, tounen an gras, tounen an mèvèy. Tout, amèn, tounen. Amèn. Tounen an lavi. E m di w mèt ap gade m de lwen, Etazini, Kanada, depi w ap gade m, m ap balanse kantik mwen, ou sipoze gen bagay. La grâce s'impose et l'onction n'a pas de frontière, ou sipoze resevwa. Ô toi qui donnes la vie, à tes pieds, je veux m'asseoir. Comme ça, Seigneur Marie, à l'heure. Douceur du soir, comme ça, Seigneur Marie, à l'heure. Ou pa remake yon bagay? Ou pa remake Mat resevwa yon siyal de Jezikri? Tandis que Mari chita pou l resevwa yon touche. Alelouya.